M fè erè. Li pa wè sa k nan tèt mwen tou. Al vin ban m levanjil. Ay grate mouda w manje kal la. Li pa wè sa k nan tèt mwen tou. Al vin ban m levanjil. Ay grate mouda w manje kal la. Chè, pozisyon sa pa pou mwen ankò. Se la m te chita ki fè w te ka vin pale anpil nan tèt mwen la. Mesye, banm Lady a fin priye pou mwen mesye, m pa janm wè l non. Banm fon abiye la mesye pou mwen. Ooh, m bouke. Mesye fin priye pou frè m, m pa janm wè yon fè bagay sa yo. M pa janm wè. Oh, oh. Mesye! Apèn nan nou la wi. Sèvitè? Mezanmi, m byen wi frè m. Bon, m kontan wè w anpil wi menn. Mwen menm tou. Bon talè. M pa janm wè w menm non. Frè m, ou konnen misyon an. Anpil bagay m ta di w wi menn. E vre? Anpil bagay. Paske, wè nan nivo nou rive la, ak levanjil sa nan dimansyon nou rive, ak onksyon nou gen, ou pa bezwen pè. Ti malfektè k ap disparèt devan w sa yo pa anyen. E nou ka rete yo disparèt. M pa kache di w monchè, nan zòn kote m rete a frè m, ti manbo, ti bòkò, vye ti malfektè sal plen sa yo. Sa yo pa anyen. Ak pouvwa Bondye ban m, sa yo pa anyen. Kèt men, pa wè kòman sa ye la menm non. Jodi a la, depi avanyè la, m gen kontwòl, m pa gen kontwòl peyi a menm. E m pa wè misye depi avanyè non menm. M pa konn ki panse misye dwe fè pou mwen. E m pa konn kot misye ap soti tou. Ti peyi menn, ti peyi a chaje mayigwenn ladan l menn. Kèt men. Pa ka manje, ou pa ka bwè dabò. Epi moun ap chache fè fake. M pa konprann peyi a menm. Oh, a gen la zanmi m. Poze, mwen cho. Ah, m pa gen kontwòl ou non menn. Sa k ap fèt menm? Ah, m ap fè gwo nèy, m pa gen kontwòl ou menm nan sit la. Ou pa m anlè menn, m anlè. Wè nan moman la, nou gon bagay nou pral fè. Ou konprann? M konprann. E nou pral bay levanjil la pi serye, kòm nou poko eseye bay li ansanm, ou pa bezwen pè. Depi w wè m avè w, ou pa bezwen pè. M gen Bondye avè m, e Bondye ap dirije m. Menm Bondye k ap dirije m nan, l ap dirije w tou. Pa pouvwa Sentespri ou pa bezwen pè ti malfektè. Aprè m fin konvèti a frè m, bagay yo mal pase pou mwen. Gen malfektè ap mete bagay pou mwen nan lakou m. Ou pa bezwen pè. Bondye avè w. E trè byento w ap wè sa. W ap wè sa paske mwen menm, m te menm jan avè w. Lè m fenk konvèti, malfektè t ap pèsekite m anpil. Non mwen menm, mwen m kwè mwen menm. Depi w kwè, pa gen anyen k ap fèt. Non monchè, mwen menm m kwè. Lè m jwenn bagay sa yo konsa, m annik pran m priye, epi m fout dife nan yo. Wi, se yon bagay konsa l ye. Paske, ban m di w, levanjil la menm se yon bagay ki mande anpil pasyans e fò w aplike sa. Si w bezwen yon vrè kretyen, se jis aplike. Li Bib ou, kenbe la nan lapriyè. Sa mwen toujou fè sa yo. Bib mwen, e Bib mwen ki zanmi m frè m. Pa janm sispann sot sou jenou frè m. Banm fon ti antre yon klas. Sak pase, sak pase menm menn? Pa gen kontwòl ou non menn. Ah ou konnen bagay yo menn. Ah yo di m a blak wap. Yo, m gen nouvèl pou ou wi nèg. Oh, ban mwen, kòmanse ban m non. Sak pase, sak pase menm? Yo, Black e, e, ou konn Black? Black, ya yon nèg zanmi w non menn. Yeah. Yo, pandan se tan, si w ansanm ak misye menn, misye gon fanm, misye di w ansanm avè l. Misye di w ansanm avè nèg. Men jan misye di m nan, misye di m konsa, tout moun ki ansanm ak fanm nan, tout ap mouri. Ah, Black, fake Black ap bay papa, dabò, oh, pou nèg la gen, pou sèl Black te ka jere fanm sa nan men. B-boy. Sa k pase? Anpil frè m. Sa ap ede w ni nan pwoteksyon, paske m wi m konnen. E pa sèl lokalite w ap viv. Ni lokalite anlè, anba, sa yo chaje malfektè. Malfektè, malfektè. Yo chaje malfektè. Men pa pouvwa Lesentespri nou gen pou nou fè tout tonbe dans le nom de Jésus. E w pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Trè byento. On sèl bagay, ou lage m twò vay. M pa lage w frè m. M pa lage w. M pa lage w. Mwen pandan m nan wout la la m santi m dekouraje epi m tou ap pale de ou frè m. Ou wè m pran poz la wè nou vin kwaze la. Bon. Ou lage m nèt. Pou m pi byen di se lakay ou m ta prale. Lakay ou m ta prale paske lotrejou mwen sè e Lovelay t al bay levanjil. Ou pa t la. M pa t prezan non, m te fon sòti. Men pou m ta pi byen di w tou, gon derespektan ki te fèt anpil. Men rapid vit, mwen son òm de Dye, m ki t al priye Bondye, epi Bondye jere sa yon jan. Kisa l te ye la? Yon ti malfektè sal, pandan m ap ba l levanjil, li disparèt. Oh oh! Non, e mwen, m di w bagay sa yo. Bagay sa yo, monchè, bò lakay mwen bagay sa yo ap fèt tout jounen, men w konnen. Ou pa bezwen pè. Sa ap koupe. E m konnen gen anpil klan dyab k ap fonde paske Sentespri pale avè m. Si te mwen ki t ansanm ak fanm nan m ta kite fanm nan. Ban m di w, misye gon moun ki bay yon bagay nan dòmi, misye angaje avèk yon dyab. Dyab la di misye konsa depi se moun ki ansanm ak madanm ey, l ap manje tout. Li di l ap fè yo tounen kabrit. Bèf, pil, pil ba bann bagay. Yo, ban m di w, wè pandan se tan ou vin di m bagay sa a menn. Ou pa zanmi m non. Yo, jan w di m nan la kòmsi pou m pa koze a manzè ankò menn. Ban m di w, se pa koze m di w pa koze avè l. Men pandan se tan. Non peyi. Se, nèg nan lari misye. Pou tèt razò mawon ka yo. Ou pa konn sa madanm manje. Ou pa konn kòman l ap fè pou l peye kay. Men kounya nèg se nan kache l ye, oblije kanpe bò lari. Men gon espri ki vin ban m yon bag. Li ban mwen kòm yon pwoteksyon. M poko janm konn anyen. Men jodi a kanmenm, fò m ale, fò m al kote, fò m al yon kote kanmenm. A yo di m gon peyi, gon peyi bagay ki pi gen gwo dyab. Li di m se yon espri ye, fò m al nan youn kanmenm ak bag la pou m jwenn sa m ap jwenn nan. Sinon, m ap remèt bag la. Men m pè, paske li te rale kouto sou mwen, li t ap tchwe m. Men kanmenm, fò m jwenn li jodi a kanmenm, kanmenm. Bon frè m, m pap ba w manti, sa ou pa bezwen. Paske Bondye avè m. E kòm se lakay ou m ta prale, m t ap sot lakay ou pou m t al legliz la, se gon sèvis, se mwen ki pral kòmanse l. M pa konnen. N ap tou fè wout la. Bon, mwen menm m te nan bon. Se pou kote serye m ta prale, mache m t ap mache. Bon, pa gen pwoblèm, n ap tou tounen ansanm pou m al nan sèvis la. Ebyen frè m, ann ale nou. Sè Lòfèy la deja nan sèvis la. Ebyen oke. Fanm nan gen mennaj. Fanm nan gen mennaj. Wè Black, Black gon bagay ansanm avèl, li gon espri. Espri sa, li bay misye bag pou met nan men pou li marye ansanm avèk fanm li. Banm di w, m konprann sa w di m nan. Wè ti dam nan m renmen l anpil. Dabò, mwen wè l. Bon, dabò, bon m pa wè Black ap fè anyen. Kisa Black ap fè pou Black jere yon fanm? Black pap fè anyen. Dabò, sa, yon espri, espri ka toujou, espri ka toujou ba yon bag. Dabò m renmen yon fanm, m ap koze a fanm nan, se fanm nan ki pou konnen l pa renmen m. Men Black pa ka di m si m ap koze a fanm nan pou fanm nan pa reponn mwen. Ou tande sa m di w? Enben se la m ap di w la. Ou wè lè fanm nan tèlman renmen Black, fanm nan ki bay Black tankou bay manje epi manje. Monchè, ban m di w, ou pa zanmi m. Ou wè si w te zanmi m, ou pa t ap vin di m pa koze a manzè. Ban m di w Ou pa, non ou pa zanmi m, ou pa zanmi m. Kijan w konnen? Ou pa zanmi m. Wè? Ou pa zanmi m. Black. Ou pa zanmi m ankò. Black kite fanm nan. Ou wè pandan se tan Black kite fanm nan. Black fè 3 jou deyò ansanm. Chak jou se ansanm avè m Black ye. Pandan se tan Black. Anben ok, m pa gen pwoblèm avè nou. Wa Black ki mennen konminezon nou. Dabò, ou te zanmi m, ou trayi m pou ay viv a Black. Dabò, m ap koze a yon fanm, ou vin di m e madanm Black, te sesi Black, te sela Black. Bon dabò, mwen menm m ap toujou kontinye. Dabò ankò frè m, lè w wè m pa rele m, m pa zanmi w. Paske, si te konsa, wa Black fè konminezon nou, nou pa zanmi m. Ok, enben ok, ou ta renmen pou ay nan dyola Black? Chè, jan m di w la jodi a, m pral anlè a kanmenm. Ay gade sa bag sa pote. M pa ka mawon menm, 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 menm. Bonswa. Bonswa. E ou menm nèg sa, apa w mawon kay la m pa janm wè w depi kèlke jou. Sa k pase di m non. Ou konnen. Nèg razè. Te m apiye bò la m ka pa ansanm avè w pi byen m konnen sa k fè w kite kay la. Di m non, pale m non. Bon m di w deja, ou konnen lè w gason, fò w pa sanwont. Ay gen bagay, bezwen, premye bezwen nesesite yo, se ou pou mete yo nan kay la. M pa ka rete chita sou kont, se chak jou, chak jou ap ban m manje, ban m manje, san m pa konn sa fi a fè. Dayè vre ou gen moun nan peyi blan voye ti kòb ba ou, men m pa ka chita sou kont yo. Depi kèlke tan ou pa t janm bay kòb, kounye a se jodi a pou resi pou kite kay la. Monchè, Abraham di sètase. M pa kapab ankò, m pa kapab, m oblije, m mawon, m mawon. Bon, si m te konnen m ta jwenn avè w, ou ta pase nan wout sa, m pa t ap vin la menm, menm, menm. Tèt chaje. Jis pou m pa wè w, pou m pa wè w, paske m pa santi menm M pa gen pwoblèm avè nou. M pa gen pwoblèm. Men ou menm w a Black, m ap jwenn avè nou tou. Se pa sèl nou k granmoun ki sot nan lakou. Ou wè, kanpe m te kanpe bò kote w la la, pa di m bonjou ankò. M deplase tande papa. Ok, nou pa gen. Jodi a m pa wè bras la menm non. Bon m poze m la pou m wè sa m ap jwenn paske m pa wè anyen jodi a. Menm lajan m pa genyen pou m manje jodi a la. Petèt m a jwenn yon moun sou chemen m wi. M ap swiv. M gen anvi tounen nan kay la vre wi. Men lè m gad nan pòch mwen m pa gen yon dola menm non. Pa gen yon dola nan pòch mwen m wè. M oblije mawon. M oblije mawon. M ap tann lè bèy yo bon. M ap retounen. Sa w panse? Ou oblije mawon, mawon, mawon. Se pou tèt sa w mawon? Wi, m pa ka viv jan m t ap viv la. Ou wè, toutotan se ou ki t ap ban m lan, m t ap pran kè. Malgre menm rive yon lè, m pa kapab, m pa kapab, m oblije met van nan zèl mwen. Men kanmenm, paske ou konnen kay la se kay, m pa ka mawon. Non, m pa ka mawon kay la. Men, m oblije la nan moman la m nan lari. An pasan, kote w ap prale la menm? M wè w vrèman bèl. Donk, ou pa di m nan 3 jou w gentan gen yon lòt nèg non. Kòman lòt nèg la? Sa w ap di konsa? M wè w byen bèl, byen zuzu, kote w prale? M t ap sòti, m pral kay yon zanmi, men kote m wè m. Kay yon zanmi? Yon fi oubyen yon gason? Wi, m kontan sa, paske ou byen. E, jan m wè w bèl la, m rete kwè si te gen Jezi nan lavi w, li t ap fè w pi byen.